Gade valè pwogrè moun yo gentan fè mezanmi. Si m pa tèlman nèg ki entèlijan, m pèdi wi. Zòn nan evolye nèt wi. Gade wè, wè, pil fè fòje yo genyen. Yo met pil fè fòje nan kay yo. Epi tou rele sè m nan ou mande l yon ti kòb, li pa janmen ka ba ou l. L ap fè pil. Epi gade fè fòje nan kay li. Se sa. Sè m! Sè m! Sè m! Sè m! Kiyès sa? Se mwen wi, se mwen, se mwen k ap rele w la, kounye a w ap mande m se kiyès sa ankò. Gade sè m, gade sè m. M kontan wè w wi sè m. Ooh, se sa, se sa, sè m, se sa. Non, men kite sa la, men kite sa la, n a fouti pale, pran chèz pou n chita, paske nou Oh, non. Ban m al depoze pou ou anvan. Non, men sa bon la, sè m, sa bon, sa bon. Sa bon, sè m. Ooh. Vin, vin poze, vin poze. Se sa, sè m, se sa, sè m. Oh, w a chita, w a chita, sè m. M abitye cho. Se sa. Koze gen isi. Bon, sè m, men kite sa la. Lè fini, m a depoze, an kay pou mwen, sè m. Kay pou mwen, sè m. N a fin pale ansanm anvan. Koze gen isi. Sè m. Bon, ou wè manman mande m, a pa manman sè m. Ou pa mande m si se yon vwayaj m pral fè? Enben, vwayaj ou pral fè, paske ou pa t ap sòti a malèt san ke e pa nan vwayaj ou ye. Monchè sè m, san kache w sè m, se bandi, bandi, bandi pran zòn nan nèt, bandi. Bandi pran zòn nan? Se kay malere a pran nèt. Monchè, m pa ka ret nan zòn nan, m pa ka ret nan zòn nan. M konn a menm gentan konnen se sèl ou m genyen, m oblije vin jwenn ou. M oblije vin jwenn ou la sè m. Jiskaske bandi ta dakò bay zòn nan yon chans, m a tounen nan zòn mwen. Men ou menm, se ou m vin jwenn. E kont mari m pa la. Men sè m, ou pa ka di m mari w pa la, se frè w m deja ye wi, se frè w m ye. Koze gen isi. Men kòman n ap fè l la menm? Monchè sè m, se ou k pou konnen, se ou m vin jwenn, fòk ou bagay pou mwen, se frè w m deja ye. Enben frè Kalis, mwen menm, e apre repons mari m, mwen menm bagay sa m pa konnen l non, m pa kapab. M pa ka fè chwa sa devan aprè mari m, san mari m pa la. Ah, se sa. Se vre, se fòk pou dakò resevwa m lakay ou, fò mari w la. Fò mari w la. Gen ti demwazèl m ap leve la, m pa ka pran angajman sa san mari m pa la. Ah, sa vle di, lè w di m gen ti jèn fi k ap leve la, sa vle di w pran m pou yon delake? Sa vle di m ka vin fè kadejak sou pitit, sou jèn fi w nan kay la la? Non, e pa sa, e pa sa m di. Se sa, se sa, se sa. Sa vle di w pa ka resevwa m? Non, m p ap kapab. Gon bagay ki trè enpòtan Ti John, note sa nan biznis lan Ti John. Koupe l, tou mete l la. Pwoblèm. Mete. Se sa. M konn sa m ap fè wi. Isi. Koze isi yo anpil. Eske nou wè koze? Oh frè m, apa e kòb w ap regle? Se sa, e kòb m ap regle menm wi. Genlè talè a m te di m p ap resevwa w. Se sa ou te di menm wi. Se sa ou te di, se kòb mwen m ap kontwole pou m al lakay mwen. Frè m, e si m te ka di w yon bagay konsa? Oh, kote dyab sa soti k antre nan tèt mwen la pou l vin kraze fanmi m? O non de Jezi l p ap ka kraze. O non de Jezi l p ap ka kraze fanmi w? Pito di o non de lajan l p ap ka kraze fanmi w. O non de Jezi l p ap ka kraze. Kidonk sa vle di w ap resevwa m lakay ou m ap ka rete? Wi. Se sa. Se sa. Orevwa tande sè m. Koze isi yo anpil.